Ü elci se semlou gwa almen anket ou la. Oh! Mwame mwen mam di se pi bel de vou ay ou elci se gen. De vou a fasil. Se e plus e egal de. Oh! Mwame mwen mam bat kat ton pou ou elci se fè de vou a sa. Gason. Mateli oui. Ah, Mwame, wala, mwen ge te plote ma im. Pase mwen konen sa ka pon 3 mwa, mwen ge te vou e plote ma im akus. Pwen ket fin mwene pou manche ma im, et pi pou mwine rakonte rapor. sans, oui, Dis-nous à VIPO. Moi, dans la même semaine que groupe Xperio, qui a fait mm -hmm. une enquête sur Haïti, qui garde des situations globalement, moi, yannik, fait une félicité féliciter l'ULCC pour le travail que l a fait. Et puis, un petit temps après, l'ULCC dit que les entamé déjà une enquête qui concernait déclaration patrimoine et ex-président Joseph Michel Martelly, mm -hmm. Adam Ni Sofia Martelly, pas seulement lui-même, non? Petit Li, et bon, même c'est dans notre âme, qu'on connaît petit Matélio. Ah, tout le monde, c'est Michel Matélio, c'est Michel Olivier Matéli, c'est Michel Alexandre, bon, pas de Jamon Tissandro, c'est Alexandre Litteré. C'est Michel tout le monde, c'est Matélio. J'ai entendu faire la musique là, tout c'est Matélio. Tout le monde, c'est Michel Matélio. Et s'est dit, bon, ULC s'est dit que s'il reçoit... On wè ket de yon group moun, pasè yon goun dwa sa, ne pot sitwayen mm -hmm. gen ame tet yon ansam la, adot de, de lout sitwayen. Yon mwen de ULC se fè anket, e la pfèl, l'oblige fèl, lòk se dè vwa ULC se gen anver nou mèm, mm -hmm. e ULC se di sou se soubasa ke l pou al antame anket euh, süt a denonsyasyon de ansam kont la korupsyon sou patrimwan ansen prezident. Bon, sa wè se de bon sinke wè, qui montre que qu'on est, même si est dans l'État comme président, t'es gros chef, après, on a toujours à regarder, est-ce que j'en entré dans l'État et qu'on s'en sorti J'en mm -hmm. suis entré avec deux grandes cailles, est-ce que l'on il sorti avec deux grandes cailles, ou bien, ou bien trois cailles On met une enquête, pour on connaît dans quel niveau t'es pris, j'ai l'État. Mm -hmm. Ça, c'est important. Ou bien, est-ce que ça, tout, c'est un show politique Pour non. dire que a été dans le loin, pas vu de faire politique pour ne pas en merder. à Parce qu'en plus, il faut action, ça a poser, c'est juste pour mettre les gens dans le campignon, c'est pas pour faire rapport vrai, pour dire, payez, à mais... Il a vu qu'il y son exemple. Oui, c'est bien, Mounsayo. Même si nous connaissons en pile, nous déjà un résultat enquête là. En pile, nous avons un... ouais, il faut tel, il faut tel, il faut Olivier, il faut t'amarrer, Sandou. Même si avant tout, il faut qu'il y ait une enquête qui mène. Ça, c'est important. Pour regarder et qui ça va aller Bon. Mwen men, mwen toujou di nou sa ke ULC se jodi ya, se pari 5 boss li. E ULC se goun responsabilite, se pou l kreye de argumen, se pou l kreye de bou l prodou de rapor, pou pi bien chita ou ansam de sanksyon kap bay, kap kontinye bay. Ou ouais, Etats-Unis ap bay sanksyon, defo ap bay sanksyon ou de manye politik. Bon, li klem. Kap ap konpaz... pou l'teknik pou l'di efektivman. E nou pral pran dosye sa taler konsa, pase si les Etats-Unis djou konsa, moun ki kapon fase tranzisyon, mwen mèm si yo pa pregla ek seri, pa ge dwa manifesti, pa ge dwa diwai, dok yo ap sanksyonon, sanksyonon sou ki baz la. Gwapwen? E Etats-Unis li bay sanksyonon sou baz politik pureman e simpleman, fondakon fondil. E pa ke moun yo pa merite sanksyonon? Non, gampil, gampil, moun nou pat mèmbe sou en les Etats-Unis vin soti rapa, pase nou konen yo, Nous connaissons la oui. gang, nous connaissons la palimatie et sécurité, nous connaissons ça. Mais des sanctions qui sont tombées tomber pendant la dernière étape, nous déjà on est qui base. Oui. Mais l'ULCC a produit un rapport au monde. Et quand on les sanctions retombées, on a porté chaud devant le pour dire que Canada, États-Unis, Union européenne, Royaume-Uni... Seksyon ou se ba e politik yo bache ta sou mwenye. Mè kou wè yon sese sou apot tout nèk pouzi? Kler. Tout nèk pouzi. E, pand wak di sa makus. Gede moun, le, les Etats-Unis Kanada sou ti rapot yo chodevan ban nan? E, e, hmm. Ou yo kontan? Yo kontan, hmm. yo pya fe. Mè kou wè yon sese sou ti rapot, yo pouse grif. An brè ek zan. So. Mm -hmm. Une organisation doit droit, spécialement, et, et, et avocat Madiste. Comment est-ce tu compris? Où est le coordonnateur Exactement. Eh bien, quand y a là, M. Samuel Madistin félicite les États-Unis, félicite le Canada qui prend sanction contre une série de gens qui ont corruption, qui ont financé les gangs dans le pays d'Haïti. E pi kou yè lè sè sè mè tè rapò dè yon, sou mè moun sa yon ki sou, nou yon sot, si nou yon fè dekabès nan liste lè Etats-Unis Kanada, ou sa avokal ou brè lè defon. Mè a kompren. Se persekisyon. Mè mè ou, ouè la, la justice nan tout sa. Ouè lè... Non, ou pa ka alapwa, kom defonsoy do a moun nou nivou, epitou ou avokal ou moun nou nivou, nou fò fon chwa. Fò fon chwa. Moui. Ou baka banoun kon sa fò fo fon chwa nan la vi ou. On kote wap felicite peyi etraje ou ki pren sanksyon. Mè moun sa yo institisyon la kay nou ki konè yo trè bie parce se aisyen ak aisyen. Se yo nan pi gwa institisyon kre te kap fè e fò jiska prezen ULCC. E jiska prezen m ka kap ap di yo sou ne pot 94 rapò kon sa. Oui. Koumye moun yo metan bakon pou testou kon. ULCC ya. Vous Jusqu'à présent, combien de gens mettent en bas code pour la corruption Oh, c'est la corruption qui vient de nous là. Ah, c'est la corruption qui base de sécurité, à carrément. Alors, il faut, faut rappeler moun que l'ULCC, ce a pas Il travaille pour la justice. Effectivement. Même si la justice pas pas suivi, hein, ce n'est pas faute de l'ULCC. Sauf que l'ULCC produit un rapport li met matière à la justice pour le travail. Donc, si la justice ne pa travaille pas, ce n'est pas faute de l'ULCC. Donc, l'ULCC, malheureusement, il y a des gens qui disent « Faut que l'ULCC ait un pouvoir pour arrêter tout Pase genè rapo rap akou prodji. Oh. Fota kage pouvo apou pou arete moun, we? Fota kage pouvo apou arete moun. Hmm. E, e wè, sè tout bagay sa wè ok wè kta soubo zè fèt pwè nan transisyon, we? E la jik kad e aksyon UNCC fèl kareve jiska arete de moun apre ke fin prodji wè apò ki defavorab wè an moun. Wè, transisyon nap gri dè nan la dèn, nap fè jimay la dèn, nap fè e, e plake la dèn napri laks nou nap fe teyat, an dan transisyon sa tey supose, e sa travay la tey deweye, gon seri de institisyon kap travay la, mm -hmm. ki ke kredibilite devan zyo populasyon, keke sa sorvle, disorvle, populasyon pa ou e mal an institisyon tako ULCC. Sa se yon, blan, toujwa felisite an institisyon tako ULCC. Sa fe de, sa vle di tou, ke, e, ans Josef ki a la tete ULC se jodi ya, mm -hmm. son neg, si l kon sa la pou fè, li ta soupoze kontinye yon travay beaucoup plus. Pase kon bon moun misyo ka prive, yon a menm bran kon moun neg ki ka util pe ya don lot nivou. E ba ambisyon politikman bay misyo nou. Men, mm -hmm. Me, a yisi yon reme moun ki ren servis ponon paket tan. Yon reme apuyye sou moun kon sa. Donk ULC se jodi ya la, la pou fon travay, la pou produ de rapor, mwen yon mampil fwa mgen depo mge de lwen avek rapor teknikman, Gye de fay, bon, fage ou ken baye moun ap fèk fage fay, fonde akonsi oui, sa. Oui, oui. Me, fok, nan transisyon sa landa chitan di, bon, jan ULCC ap travay la la, pwiske nou wè la justisi mèm, se oralant il ap fonksyonè, mm -hmm. nan baye ULCC, mwanyen, pou l kapap pwoswif de moun tou. Se salye. An kom si, an instansi foun rapokon sa son moun, lide favo rabavo, li montre nan ki nivou gagote, nan ki nivou dilapidate, nan ki nivou ou korupte. Wow, pou l'pamem nye mwayen pou l'poussivou, koun ya pou rapos al, al klasen nonsiwa. Oui, yo djwa slage lankote. Yo djwa slage lankote, li pa normal. Donc, ULC se ka toujou fon rapos ki defavora ba fami manteli. Men koun ya la se ki es ki pral gen kouraj pou mette klos la. Exacte. Ebyen eh la, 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 la. la. voilà la, la realite kondi privek. Des di yam realite. <laughs> <laughs> Koun ya la, kloch la, yo ka toujou mette kloch la la, me kina se ki es ki pral mette l nan kouchat la. Mm -hmm. Se la, yo lage chan nan la, ki es ki pral mene mette chan nan nan men koupab la. A deyo. Se la, baray la yi. E, gan pil plent pou, pou fami mate li. An pil plent, mm -hmm. di moun ki vreman, konen an ki nivou moun chan, ok, on se yi de bien an pe, ya yi komo gen yo, yo, Men nou pa ka arete ou sa ouken rapor. Nou pa ka arete ou sa ouken dosye la justis. Mm. Men kounyatou, an ta di ki ou ta jwen de baye defavorable, konbyen moun kap gen kouraj pou arete mante li avik famil. Mwen mbe ame ou baye konsa mwen mwen. Oh, Makis! Mwen mba kase, mwen mbe gele mta mta sot si an do baban kou. Mwen kon akome mm -hmm. boutei. Men mta boue mba kouri. On grofim gro, gro mwen sa? Oye! Mpa kone si mta prive chere mi. Mpa kone si lem reveye tout senan bi, senan bi lans ki ta premasen, mpa bezon kone. Me, ah, mwen se defi mman vi gade nan peyi da iti. Mm -hmm. Kestyon 11 fòm i kap vide zanm sankan peyo, mwen yo mare to ala dan mpa bezon pil toa. Mm -hmm. E pi mwen, yo kembe mwate li, mwen mwate li ap desen ayeroport ou sen louveti yo. Demel konsa e sez anfan la fami. Hey! Ma kuis gatsom? Ha? Ou tap konta anpil? Mwen moun yo, el waye oge pou, pou yon met pi manan ba a gede, mwen sata piret. Sata piret. Sa piret ma veze dwenyanko, gen ta kompren tout bakay. Sata piret. E men mpase ke, en menm tam mpada kwa vek de moun ki di, ha... Ah, Ou ki sa, pwende ou tan de in, in, informasyon sa ou di ou, ou pou ki sa wale men anket sou entel. Men me zan mi gwen ou kote bou yon komanse. Mdakon, gwen kote bou yon komanse. Evidamon, mwen mdaren men wè. Mwen mse, onsam de nek ki pase nan l'Etat, ki gaspye l'Etat. Se pou sel, se tout wè. Oui. Oui. Hmm? Se tout wè. Oui. Bien sou, mdaren men wè konek sa yo, yo man pas alèz ou mwen. Paso pa ka fin pran tout sak gen nan l'Etat kom resous. Pwè pwè ptet pa apre sa pou ete la pou alèz. Wap dos se kanaval, wap fe kanaval, wap Ou ba ka kom se fin pou an tout sa gen an leta apre sa ou konstruy pou an bian kom se nou dalou se trav a ou te travay pou ven gen kob la. Fok yo men an ket sou. Mwen mda mè ou men an ket sou sou Aristide. Mwen kouna se ki es ki pral fel. Bon, an diyo jenon apou de favo kouna an moun kap pral an te tab ba la karisi dwa l'Aritide. Mwen mda mè ou baye kon sa. Woy. Non mwen, non mwen, ton di. Woy, woy moun sa. Ou a moun sa, Makis, juj, ekip polisye, moun ki ta nan tet peye, moun ki nan tet minister la justis ki fon aksyon kon sa. Touta e yon bel ki lot ou bi yon slip fermet sou li. E moun sakta pre le bon kanson feya. Ah! Mm -hmm. oh! Makis, demonte moun sa yon, ba fasil. Mè bakan, yon ki yon posib? Basè mè ap lè ansan mè avò. Mò sè ridè grote wò risi dan lè, mò di wari vè mè doun wate. E pa bon moun sa yon badaka ap asè pwa. Sò kèsyon dè. E mè ap lè ansan mè avò. Sinan sistem jistis la gen moun lounet, moun sa wopap pabla pi fasil pou mary wè. Sè paske jijyo yon malounet anpil wè. E jijyo pa moun moun. E anpil fwa pou moun nanri vè jij, se pa sou kapasite la kompetans li. men son kou de fil politik. Mm -hmm. Se paske politik la nou kite l rentre nan tout bagay ki fò bagay la vin komplike nan men nou konsa. Pase pou moun nan vin fè pati de ekip juj nan la kou tribunal patobres, son kou de fil politik juj sa se jije tel, se jije tel, se jije tel, se jije tel, ki te mette l nan sistem nan. E men mm -hmm. la poujou rete o servis de tel moun sa. E pou ba y sa yo fèt, mpase ke... Fa nou fon bo pase men ap retounen nan pati sa anko, konstitisyon an important. Mm -hmm. A ge de prinsip pou mette fon retounen nan konstitisyon. Sa kapabrive ge toujou gen koute doat politik nou d'akon, nan tout moun lan sa afet. Men, fa nou aksepte mette kapasite ak kompetans devan. Non se ri de pos. Mm -hmm. Mwen m'ponse, e, si goun kote peyi a merite yon gwo reform, mm -hmm. se nan sistem justis nan. Sonje sot ap di makis. Gon zan mi ki di m kon sa. Fou kwa ap femri. Lem di Piyomare e Mateli e Petit. Me pabli yon Petit ki te responsa. Bolivye. Bon, Mba di tout. <laughs> Mba di tout. Bon e so koupen. Kanmem si ULC se di kon sa. Si ULC se soti, soti not lal di mek. Me, me sou ki yes la panke te. Se ke li getan gen dosye nanmel. Ase mwen kwa l mette nan depitit nan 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 dokumen. E kwa mette yo tout. Il va mettre les va mettre Ça n'arrive pas, papa, pour un choses sous nous, dans les petites là S'il te gête 18 ans, il j'ai des responsabilités. le vais te mettre avant, garçon. Oui, deuxièmement, tout. Et puis, quittez-vous, c'est déterminé, ça tout. S'il pas, il s'il pas coupable de rien. Il n'y a pas coupable de rien. Exactement. Donc, il n'a même pas besoin, il fait ça. Moi, je pense que le système et juste, ça mérite un coup de réforme. juj yo, e juj yo surtout, ase trop juj korompi nan sistem sa. E trop avoka gen trop pouvoan nan sistem sa tou. Gen de avoka wale kote l pou an koz, menm si tou an wè koz sa, son koz perdi. Debi se avoka sa wale jwen, pa yon prizon pou. Kou konzak fel ka fe sa, ase liya asan avèk kek juj. Exact. Konz an mi ki, mm -hmm. ki dzim, gen troa, Gwo avoka ke l konen, mm -hmm. yo pa site nan wampil nan zafè politik dan opinyon, men nek sa ou telman gen pouvoi, gade, pa gen oken dosye ou pa ka e delibere ou pa ka denouye, telman nek yo gen pouvoi. Avinye ki pou sove. Ka, tout kalte fil ki genye, nek yo ap di maril. et app libérer mon nan si si, si ou prend depuis seul ciblant n'ai monsieur dit seul blanc si blan dit non moun sa pa libérer <laughs> pou trois avocats sa yo il y a au moins deux là-dedans mm hmm il était ancien ministre justice sous PTHK ah ben quand même l'homme information soi me dit moi est-ce que on peut arrêter onecte comatel Eske ou ka arete? Oui, katoujougon rapor ki sorti sou li, apay ta jouni di, monsye, tenan dwo, tenan tout kalte bagay, menjou diyan baka, nou baka, oui, katoujougen de plente, katoujougen de bagay ki fet, dosye la justis, menkou ni anase kloche la, yo metel la, unase ki esk vo al metel nan kou chatele. Aplez el kap metel nan kou wa. Oui, kenbe chatele met kloche nan kou. Seleman sa. Seleman sa. <sighs> je je diya, de nan avokasa, ou mwen mwen mbapoum, mbapou Wache se, yon mm se epuy dan tou. Hmm. Se, nek sa yo te mini justice sou PHTK. Mm hmm. Yo fe pil tan mini justice sou PHTK. E nek sa yo, se gwo brak yoy. Gwo brak. Koun yon la, lege nek sa yo nan sistem nan. A pil nan nou konde ki moun ma pale, men va mwen pale, zil ou ka zil? Bè. Non, mais c'est ça. C'est des négoires pas tellement de parler de eux pendant que c'est eux-mêmes qui cherchent, gardent, c'est dans le système ça. Ils mm -hmm. ont bien tout l'autre avocat c'est eux-mêmes qui sont capables de juger, eux-mêmes qui ont fait tout le bagaille, couper Et même les gens qui ont mis la justice, ils de consulter ça. Yeah. Parce que faut que vous justice. Il faut que vous un lien avec eux-mêmes, si vous avez un dossier tout. Comment pour ne pas carrer les ministres justice pour les digérer tel dossier, ou bien qu'ils aient tel juge pour moi ou bien retirer tel commissaire gouvernemental, je zone peux Conseil de commissaire gouvernemental doit être pris sur un côté, ou bien y a peut-être disponibilité. C'est un coup de fil qui fait, oui. Exactement. Et le ministre de justice, vous dites que tel ou tel côté. Ou bien quand vous tel ou tel côté. Donc c'est quoi ça Et moi, je dis, non, deux, dans trois, c'est mon qui est ministre de justice sur PHTK. Aussi simple que ça. E pou nek sa ou pa de, li, pa, pa de maron dosye, se si, swel si, si, si blan kapel di nou, sa pa pfet. Blan kapel di nou, sa pa pfet pou l'parfet. Ouè la, Matisse, moun ta reme blan. Moun ta reme blan. <laughs> e blan moun ta reme ye mwen men. Fok fok gongou blan apè yato. Fok gongou blan pou kapen e gyo. Si se selman blan pou di nou, fon batay pou nkren yon gou blan. E pa y pa seti krem nou. Men kon men fon batay pou nou kreyon ongou blan, Marcus. Pou fwe vakabon penanpe, ya ongou blan kap travay pou Haiti. Alors, fon di sa, le nan pale de blan. Blan, se etranje. Pase brand Nikols pa blan, nou? Non, depi l'Ameriken l'blan. Depi l'Ameriken l'blan, oui. <laughs> El di, brand Nikols pa blan. E de, depi, ou oh, nega vin nan, e pi, devou mm -hmm. brand Nikols debake la, msi pa blan ken,

Se papa bon kèwi. Makis. A kòpè ya? Vwala, a, a ki kòp. Yon <laughs> kon kòp man matè li foksyonè, bon mè spikou. Ibrel fèd zil li la, li levon seksan min li lage sou akaronto. E neg ki laj. Oui. Kon sa makis. Damdou eh, laj, bo laj la. Laj! Lagon som sou akaronto. Ou asan magal. Dok mm -hmm. pabliye. Kote dlo akoule pi frese la wap kondi nam, rese la ou prena tratasyon. Sinan mm. glate ba an kout koum ou te retire koum, ou di la jan sa bo al travay, epi an, wabay pe yon ti bagay, ou mwen chay pou la dekapi ba ou men. Sou lev ou bon ba ton pap travay, epi seksan mil tobe sou kano maki. Se pa sa wap reflechi. Mwen mm. go poch ki toujou dim, sou wap at gen l'espoit apre se vwa an kop makis. Ou te gen plan ou gonjon tap jere la avou a 50 goud. La jan tombe, Il faut avoir la capacité pour mettre l'argent en bas maintenant pour le faire trois jours, pour réfléchir un plan pour lui. Mm, on pou va dire, ok, ou pas, oh, ou pas, il faut l'acheter, parce que c'est folie, normalement. C'est un plan 50 gouttes là pour finir d'exécuter. C'est comme ça pour fonctionner. Mais sous le moment, il y a 500 millions, ou vous voyez le numéro 40, ou vous voyez le numéro, et puis vous voyez l'argent tomber. refresh. ou pas, ou 600 000. Je dis, quatre messieurs. La, misye pral breta fya fò la tou. Mm -hmm. Li pral nan kazino, se nek ki jwe kazino lan pil, fò la tou. E lèl pral yagason, e mi ba la kat pal nou? E ba yi pwosh, moun ki pwosh, kap eksplik kem goze a. Oui. Lèl pral, lè pral jwe kazino, al pa pati ansam avek go la jan. Panan li vande, pi lap depanse la jan, lap depanse kob, lap pase kob nan kazino, si l gen l gen, l pa gen, lap depanse la jan. E bi kounya la diye entel, pre m katou. Ma m'tankob, prete m'tankob, li retire 300 000. Pff, casinou encore. Li mm -hmm. perd d'il reale kounya la. Lè toutes six fin passez vous, faut toujours être au service et mettre là. Faut toujours là, de quoi l'on l'autre la manap tombé. pour la tombé encore et puis c'est comme ça toujours faire avait dit un bol l'argent manger l'argent dans a an mon corps ou style toujours là un bol l'argent la mais nous pas carazé n'a pas fait dire n'a pas fait bras nous dans l'état n'a pas douane doigt n'a pas fait gauche n'a pas fait droite nous dans un guinou l'argent on va recevoir mais faut là tout pour nous dépenser ensemble ou pas capable ou pas courir pour moi mm -hmm. nous prenons grand restaurant luxe là et bien peine on est il met l'argent soit quarante il dédoule il c'était pour... il met l'argent sur soit quarante ça va pa... les <laughs> dépenser l'argent encore Koun ya la, le yap mare, yap mare selman li mem, non monshe. Yap mare ou tou, kome yap mare ou la. Bo yon gade la, jok pase swa ka ontou. Koun yo bral di se pa mwen, mwen se pa mwen te itilize, le ta pa kon pati sa. Eske l kon ap flanansan mavo, non. Yap mare ou tou. Makis, mare mater li, mpoum biye di. E, kato yave kez bousan klas politik la pa bako do. La va la, sa pran. Mwen se mwen gen tout influencer. La va la, sa pran. Pe achete ka pran. Jovnel lisa pran. Moun ou pa inite pran. Se genek genek ki, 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 tout, ki moun dout moun. Efektiveman. Ki te la valansi. Genek asom. Genek asom. An pou e kesyo la janpe to karibe ya. La janpe to karibe se te matelik te responsab e sou li plis la jan di panse tou. Mm -hmm. Me, gosèri de moun ki nan la riyak ap manifestek kont la janpe to karibe. Yo manje la janpe to karibe ya tou. Bon, e se sak foron moun soutan de abdou pro sepe to karibe. Mam toujou wè se kèsyon politik kap jere paske goup moun ki la yo ki dou yo pral fè posè a manti yo manje nan la jantou. Pa gò kèn posè kap fè. Si yo pa manje la de moun ki finanso ki bòsou nan sekte brilial boulè nan la jantou, se li ki finanso. An nou pou eksemp, denye man la an 2018 sou Jovenel Moïse ou pa rap lò kalite manifestasyon kè te fèt, mè kòt posè sa. Kè ti si te jèn fòm ak jèn gason kè te nan la ri, ki takman de kòt la jantou karibe, sakta mayosou yo. Mpa kon esi ou souvantan de Marie-Lucie Bonhomme. Ege yon nou et si dize ou ten an mouvouman. Komiye kop ki krasen mouvouman? Sekon dola Ameriken, wè. Oui? Sekon dola ki krasen mouvouman. Sou kèsyon de l'ajan. Sou kèsyon... Makis, an pil fwa moun yop manifesté. Yopakon pou ki sa yop manifesté nou gason? Se vibe la wè. Oui? Sa wè le enerji lib. Mèm jè, on gro ati stakouti, diol dou libra li nan manifestasyon, libra li e sipote izola. Manifestasyon se pon blag. Lò di mou bra li sipote yon tel, sa sa vle di. Sipote el nan ki sa? Nan manifestasyon? Manta? Apre sa, kot izola. Kot moun ki tap denonse, se pa sipose gen, kana aval pa se pe ya difisil. Le ariè lor, e sekiriti avin pire de pou ap manifesté. Non, se pa te sote gen. Sa fò ou tap jere son bòs ki tap finanso ki djou fò al fè sa pou li. Pase gò moun ki tap amèr del kelke pali djou fò balon repons li metò de yo. Mwen pa koun pou ki sa wak manifeste avre. Ou koun, so, wlo, pa koun sou, mwen pa jom manifeste pou tètou. Ou tap manifeste pou bòs. Ou imediatman bòs la li mèm. Li jwen sal tap chèchè a, e pi tout manifestasyon kapè. Maküs, te kon vò li mat si skite kon ap fè mizik angaje sou jovenel. Mwen depi apre jovenel, ap chachon ti mizik angaje mwa ka jwen nan. Mwen pa ka jwen. Moun yon c'est pas comme si et inspiration te vraiment pour faire mais c'est parce que me connais m'a fait était la bonne sponsor m'juste swell mais c'est pour l'amour c'est pas pays c'est pas vrai c'est pas vrai c'est pas les la situation m'a changé vraiment ça arrivé malheureusement ça arrivé en pile en pile moun qui plus sa pe suivre foule que groupe alors faut toujours faire n'a pas confondre foule la groupe foule pas un objectif et commun c'est chaque monde pour compte yo qui te courant traverser et puis tu agis mm -hmm. alors que leur dit groupe il y a un aspect qui caractérise le groupe là c'est que est organisé en foule il pas organisé on foule son courant le suivre et tout le fond bagaille pourtant en groupe il organisé la suivre un objectif Toi, souvent nous dans nou manifestation nous agis en foule On foul moun ki lak ap vini, bal pete, chak moun kou kouri an kote, an tre tel, pou tan nou pa an group. La ou di an group moun ap vini, group la tu suppose ke nou kon objekstif, nou kon kote an prale, nou organize, e nou pa kap di nepot ki bagay. E se sa pou nou rezoun, se sa pou nou gade loun ap manifeste. Eske son group moun kap manifeste pou an bagay, ou ben son foul moun Ki jist ki te kouan menen nou an kote. Mm -hmm. Eman se fok nou eduketet nou nan nivou sa. Ki sa nan ap chwazi? Eske nan ap chwazi antre nou an mouvment tokou an ban foul moun la den, ki pa organize, ou bien nan ap chwazi antre kon an goup moun e ki organize ki kon ki sa ouvli. Waj yo di an pil nan nou, revolutyon, revolutyon, revolutyon. Men eske an revolutyon ka fet avèk an foul moun? Non, an revolutyon ka fet avèk an goup moun. E goup moun nan suppose organize l de manye aske li de revolutyon chita ate ya, li pren chè, li pren la ou ya, epi yo kont koman yap fèl materialize. Se sa ki organize ya. Mouvment peto Karibé ya, tok ou tout mouvment, ite plus nou aspe foule. Foule moun ou e joun mouvment, paske te gan pil joun, paske moun ou te bel, paske te gan pil ti mar ou blan, paske te gon kouan, te gon vaib. Men eske lte ase organize? A un saten nivou lte organize Jiska sken nou e la kou de kont Li men, li te sezi de dosye A gen apok soti, men kou nyan la Pa gen suive ki fet Wala voilà. Sa se responsabilite la kou de kont Se responsabilite la justis Kou nyan la pou lta fon pou se Kou nyan, eske pou se ap fet? Bakon si pou se petou ka ibe ap ka fet Men si lta fet, ni ta bon Mwen Pwase goun pil moun kap kale kwa yo la kap Finansi instabilite ya Yo bab le proses a fet non plis non Yo bab le fet Pwase depil fet yap pre ou mwen 50-60 nan yo Bon si proses beto kari be al fet la E djou di la lo Enteri tet li an kote E djou di Koman e lansyen minis akte Minis e, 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 ekonomi ak finans e Mari Kamel, Jean-Marie Yon nan minis ki pren plus rezolusyon Yoy, yoy, yeah. yoy, la jan gra, setan zan to. Oui. E bi moun yo te voyaje tout, Marcus. Waw, moun mm. ma, ma fèm fèm kou nan leta, Marcus, fèm chmè. Mè mou da ikon yam kou, sou fè, sou fè. Oh, kouman wak kou ya. Leta douz, leta douz sou, Marcus. Moun yo konjou yon kon voyaje sou matè li se, fiu, fiu. Pei, a iti open for business, mè se mou sa mdi rene. Woy, pei yase konsa, se shp, shp, shp. avyon, atis al etranje gen atis la bouyo de san gason gen lan ki koute plis pa se 50.000 do la bouyo achete boule atis la, ma bezon di wanyan atis la al etranje Haiti open, se konsa Haiti tout vant Haiti ouve konsa atche gason donk, sa vezi ke gen de, si nou tan men pro sepeto karibia la, gen de neg la nou tou di yon teretet yoy gen neg la se gade ap gade eske proses ap fet vre, mm. pou yo konen kwenen dekisyon pou yo pran. Bako nan, ou wale fe proses petro karibè, gaye kon ni ap kouri. Ou wale fe proses petro karibè, ka plim, pap, wap jom dele baye deli nou. Jamè mòche. Even Spol, ou wale fe proses petro karibè, loran la, mò touton pon lot moun, mò mèm piti desal li nap kouri. Bon, evidaman. Mèm nan politik yo kap pran kòd ankon. Bi ka chanje klas politik la nan men, wè? Eksatèman. E wè nan pale nan na mwen de pou ni chanje klas politik, chanje sistem, on pose se seman soufi pou chanje an sistem, wè? Ou ka anifè mwen se meto karibia la, epi nou an pa mèm gen esesite pou nou pran zam kont nek politik, touta wè lan kache, wè? Ou ka aprele nek, yon rade yo chanje nime, wè? Genen kakite babi yo puse, puse a pase bo koto wè, wè, wè? Wè wè yon tise, wè? Même jean avec des... Donc, invité dans la réunion politique, tout tout ou à chercher oui. Tout simplement, un procès chronique fait, oui. Ou et gardez-le mieux. Non, je <laughs> décide de faire procès CIRH. Uh -huh. Procès Péto Caribé. Ou faire de l'autre procès tout. Ou faire l'ULCC, faire des rapports. Et pour faire UCRF, Ouais, UCRF qui sont institutions qui tellement importantes, mm -hmm. je demande UCRF pour le travail, pour le garder qui j'en a déjà blanchi dans l'économie. Bon, bon, c'est et avion après, après, quitte pays. A vezi, revolusyon ke na pale ya, si nte gen moun ki te nan posisyon sa yo, nan institisyon sa yo, i dek a fet san ba oblije ti yon kout bal. Me konya la, Marcus, se, goup moun sa yo, babye yo menm ki toujou kontou li beya, mm -hmm. se pase rentre kon pou chita ki pa fasil. Po di, po fe pose ya, fo gen de juj, onet, avoka, onet, Pwana kou kassasyon, se menm kou dbo atou. Mm -hmm. Enstitisyon ka toujou soti rapon, men yo konen sa ki pi ou ki pou pran, pran saksyon konti yo pou pran desisyon, yo kontrol el. C'est même genre, il y a un dossier nommé DCPJ. Ou pas toujours, les politiciens, toujours d'où DCPJ, il est pour remettre la poire, il est pour remettre la poire pour la justice, faire travail. Boum, là, il est dans la justice. Bonne nouvelle. Au premier juge passé, oui, il y a l'abstinence. Un deuxième juge passé, oui, il quitte le dossier. Au troisième passé, ou pas chambre dans des politiciens, ça encore. Parce que c'est là, il y a tant temps Parce que non, DCPJ a... Yon ti jan li ansan avèk divers lot institisyon al edranje, yon pa ka kontrole lè. Se vre ke ge kek moun kap file ou kek bagay, ge de ti si. modifikasyon ou fè, me yon pa ka kontrole lè kompletman. Me imè disapman loutoube, bim nan la jistis ta. Ou di, ok, oh, etoutou, nou monsou. Mab rap lèm lè, le, DCPJ ap mène ankep ansan avèk FBI sou dosi ansasina jouvnel. Politicien, l'ILEA l'ITA pour DCPJ, remettre rapport pour le voilà, la justice pour nous connaître qui s'est passé parce que n'est pas possible. Au président, il y e a cinq juges qui passent sous l'ILEA. Mais on donne un sortil, pas aller devant tribunal, puis redou. Vous <laughs> comprenez Mais le sorti, après une goutte, mais nous retirer, ça ne boue, ça passer passe, ça ne met ça, ça prend comme ça, uh, l'idée de nous remplacer, nous met Et puis jusqu'à présent. Dites-moi ce qui s'est passé. Fongren moun pa kondane nan peyi da iti nan kesyon asasina prezident. Les Etats-Unis sou di vestigone e bi li men mi finjijel di moun um, klas mou e dosye moun pase si pa ou bagay la piblik kesyon sekirite map menase mwen men. Fom jere tet mwen. <laughs> oui, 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 oui. Ouè, ouè, ah, oui. e, par ouken prosek fetisit malouzman mm -hmm. e par ouken prosek kom sin da djou, ba pat gang te fetisit e pourtant Se yisit prezident li menm li moun. Exactement. Mou. Donc sa son ba ki dwol. Sa montre nan ki nivou la justice an Haiti li menm li feb. La justice an Haiti kom si debi gen troupe politik pa gen la justice. Gout bloke pa gen la justice. Kom si, e kom si nou dadou la justice sa li menm e suv lab suv menm janvek tout lot moun yo. Tout lot e instansyo. I pa normal, juj pa vin dravay. Abou la jistis nan son pati politik li etou. Alos ke, se la jistis te soupoze toujou la, toutan ap fonksyonne. Toutan ap fonksyonne. Men e gyo telman entelijant, tou yo kre instabilite atou, se pou pa gen asiz ki fet, se pou pa gen ken prosek fet tou. Mou yo ka vole. Gopren, a dize tout sa gen, ki gen la den toui. Si la jistis ap fonksyon e gasom, komon nek ta, ka fe kampe, lfini, hmm. ne, ta fe kampe, li dizen nou bral fini Marcus, komon ou politis nek ta fe kampe, lou la pou ton prezident sou flet, sou ki baz. Politik la krive la, oposisyon krive nan pati sa, mobilizasyon krive nan pati sa, non. Komon dek a kompren, si la jistis ap fonksyon e, pou, nek konsa, pou on nek kampe lou kon sa, vide lou lou sou tetman. Pou vwa gen kon sa? Lou vide lou lou sou tetman, ou nou, bakon sa sa vle di. Mm -hmm. Moun sa yo wap touye yo son pa ket sa fami, yo pa gen do a la vi. Ya. Yeah. Le yon senate kapen nan radyol dou konsa, nepot polisye ki arete yon bandi kap touye moun fotou get arrive nan bal. Sa, sa vle di. Sou ki bas pou kapen an 21e siyek pou di konsa ke wap Vilbran Guillaume san prezident, wap trene kadav prezident nan la ri. T Tale, demokrasi akrive jis la. Mm -hmm. E eh bien, pou yon fe sa, yon aranje yon dabor. Yon... Mette sistem jistis la tèt an ba. Yo rentre un seri de moun nan sistem jistis la, ki pa bon moun, e rap lo, asasina Jovenel Moïse kote ko l komanse. Se, nan, se, se la jistis yi komanse an va an. Pase ke koman te ka kompran, Marcus, go konstitisyon la, epi, go manda kap si ki le pou prezident. Me manda me prezident. Je di aga som, me, me dosi a soti, yal se se mene mene anket, Yon jwen nek yo vole l'ajan vre. Yon jwen ti koblap depanse lit-lit nan gwo mater yo de konstruksyon. Se kout 15 pou dini, kout 30 mil pou dejeni. Se gwo l'ajan kabouli. Me yon pou rezoli si yon ret lawi. Etan diske, pou prezident, prezident yo te vote yawi. Komprende mi? Prezident yo te vote yawi. Wap gade, gon juj. ki soti mandat, e se mandat sakwal tou ye prezidant lakay li, kote juj lalap viv jiska prezant lakay nadaw. Dok, kounya la, Donc, koun yala, sa montre nou koman neg yo, yo gozouzoun, koman yo gozoutoubre, di kon sa, nou pa prezam, pou fe revolisyon, ralon dosye, petro karibou, mien dosye asasina jovenel mouiz, tout bagay chamba de, tout bagay vire tetan ba, tout moun se ramase pa ket kou ki te pe ya. Men kou nya la, se yo menm ki la. <laughs> yo bon pa bo pa sentwe. E, talè an so dil, pou nek vin minis, jistis, pou nek juj, goun seri de ba an, ki te pa se minis sou pe achete, ka fò konsulte yo. Mm -hmm. Fò cheke yo, fò yo bon avi yo, fò yo e kon moun nan.

parler ou bien pour agir dans nos pays. Et il faut que nous soyons conscients de ça. Et pas seulement doit gagner, gain devoir voix envers le pays. Mm -hmm. Donc, il ne pas respecter deux devoirs. nous, nous, avons du mal pour nous défendre, droit nous, tout. Je veux dire que nous sommes davantage intéressés avec ça Parce mm -hmm. que ça c'est des qui, c'est des informations que nous avons, e, c'est des analyses que nous avons faites, c'est commentaires que nous avons pas pour nous faire au nou monde plaisir, pas pour nous faire seulement plaisir, mais pour nous participer dans... Et au moins, créer, on un... est capable de dire, dans l'opinion publique, on pa... alors mettons parole qui est capable de permettre de comprendre plus bien, jeune pays, doit fonctionner. C'est vrai États-Unis, même le Canada, nous comment pays fonctionne. Mm -hmm. C'est que nous, c'est Haïti, son petit pays, nous voyons même histoire avec eux, mais le pays a qu'à fonctionner en l'autre genre, puisque le pays n'a pas, pas toujours comme ça. C'est mal, nous ne sommes plus mal. Ça veut dire que si nous sommes plus mal, nous qu'on nous battre à ça, et ça fait battre à ça, c'est parce que nous avons une disposition, on n'est pas pour battre à ça. C'est principe. Et bien sûr. mais Bon week-end à tout le monde. Je vous souhaite que vous fassiez un peu de prudence dans l'activité, dans l'oisir, que peut-être vous pourrez entrer la donne. Pour qu'on ait un lundi en forme. Exactement. Et moi-même, avant d'aller, ma me suis dit, il y a ici ou ça. En pile, il faut qu'on ait un jeune jeune à l'arrière, il manifesté, il passé, il l'état passé là. Et même aujourd'hui, il y si un jeune chef, je me suis dit, qui me va faire beau s'en bat a pour, en jeune la l'arrière. Malgré ce que tu as couvert, il y a un dormi. Des fois, on a la manifesté, même vase pipi ou pour projeter. Donc, ça, c'est pas l'état qui fait qu'elle a la senti. A eu mal propre. Merci tout seta, le monde qui t'a suivi. Rendez-vous qu'à 7 ans on qu'on l'autre édition spéciale. Je dis à ce samedi. Donc, en pile, le monde à l'église, Marcus pral prier. En pile, l'autre profite dans le jour ça tout pour baisser les le C'est le jour pour sanctifier, c'est le jour pour nettoyer tout le côté dans corps. Marcus, dégage, y'a garçon. Al nettoyer le corps. <laughs> tout ti kote net Ba konen si se nan dlo Si son lavaj sech wap prem Ba konen si son lavaj apresyon Dega jo gazom Jwen nou kote Abgen ab dlo Abgen dlo tout jan Ou ke la kwen ati dlo Kwen ati dlo Don men e fol mouye pou l bon Pa yon vablem Ale moun yo defa yon gen l espri Fad zortey Non oh. <laughs> De tout fason, depo wap wap te fò mouye A gen oui. la wap wap te fò mouye Wap si yon vit fò flit e, e, Vit reksla de flit flit Wap netwaye toalet la fò mouye Kalke swa sa ke wap wap te Wap lave radou, wap fè manje Wap mouye l kome, wap benye Wap mouye, degaje nou me zami Mouye kon nou mouye men nou tout Radevou kase talen kon sa Pou yon lot edisyon spesyal M ramase paket mouye Koz, abitan pa mize la vil Mprale Men, map kito nan bra papa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ouwevoar.